Alright, m byen kontan, mwen menm sèvis la, ok, tout plezi a e pou mwen. Wi, mèsi. Ou gen telefòn? Wi, m gen telefòn. M ta renmen ba w kontak mwen paske Ok. ou trè janti. Mèsi. Non mwen se Kency, m kwè m te gentan ba w li deja. Ok, mwen se Gijibren. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Waw, gade yon bèl ti pitit. M pa t panse ke sou tè a te egziste bote sa yo non. Waw, m felisite w, ou vrèman bèl. Mèsi. E sa w ap fè bò lari a la? W ap tann taksi? Wi. Waw. Enben, pèmèt mwen depoze w kote w prale a, se vre m pa yon taksi, men m t ap vrèman kontan pou m ta rann ou sèvis la, pou m ta depoze w kote w ta prale a. Non mèsi, pa fatige w. Hein? Non, pa fatige w, paske m pa wè w se yon taksi. Bon, menm lè m pa fè taksi, men imajine, yon bèl timoun tankou w, m pa vle kite w bò lari a. Dayè, yo ka menm vòlè w bò lari a, ou konprann non? Ok, kòm ou ensiste. Kite m rann ou sèvis la, ok? An pasan, kòman w rele? Mwen menm se Kency. E se Dijibwen. Ok. Waw, m pap ba w manti, m vrèman kontan e m ta renmen rann ou sèvis la, m depoze w kote w prale a, ok? Dakò, pa gen pwoblèm. Yeah, ok. Amen. Ann ale. Mèt monte. Ou rive? Wi, m rive, mèsi. Alright, m byen kontan, mwen menm sèvis la, ok. Mèsi wi. Non, ok, tout plezi a e pou mwen. Dakò. Yeah. Bye. Ok. Oh, ou gen telefòn? Wi, m gen. Ok, m ta renmen ba w nimewo telefòn mwen paske Oh, avèk plezi cheri, ok. Sa fè m plezi. Ok. Non mwen se Kenzie. Ok, Kenzie se Dijibwen, nou konn di deja. Ok. M ta swete w rele m? M ap rele w cheri. Paske ou konnen m pa gen kontak ou. Non, mwen ap rele w. Ok, m ap tann apèl ou. Ok. Bye. Ok, mèsi. Dakò. Yeah. Monchè menn, depi maten ap rele w menn, m ap rele w, m gon bagay pou m di w papa. Konnen jodi te dimanch, m t ap dòmi ou konnen. M t ap dòmi menn, ah. Ou jounen sa w ap dòmi menn. Monchè, ou konnen sa m t ap di w menn? Pandan m ap sot travay, gade menn, pandan m ap vini menn depi m wè yon ti dam bò lari a menn. Konn tande w di w bèl, bèl ti dam, anlè anfòm tout bon menn, anfòm byen bèl. Ah ou konnen menn, m wè yo la, m panse taksi l ap tann, ou konprann non, ou konnen m pa taksi menm. M rive sou li yon jèn jan, ou konprann non. Ni a m ofri l pou m ba l woulib, pou m al depoze l. Ah manzè dakò menn. Yo, m p ap ba w manti frè. Monchè m al depoze l, m pa t menm sou sa non menn, ou konnen m se yon nèg ki yon ti jan timid tou. M pa mande l nimewo l. Mesye, gade ki jan fanm fasil kounya mesye. Fanm ki kote l ye? Monchè, m pa konnen, pelo m kwè nan zòn nan, se m mete l lakay li, devan lakay li. M pa konn si se lakay li, pelo te fè m mete l devan kay, bon m pa konnen. Non, li t ap se lakay li, li t ap tou di w e lakay li. Li pa di m, m pa konn kote l ta prale, ou konprann non, pelo m mete l. Yo, gade ki jan fanm fasil nan Sendomeng menn. Ah, wi, Sendomeng, depi w gen ti kòb biyè a. Waw, m pa t janm panse sa. Depi w ka mennen fanm nan nan yon ba. Epoutan madanm mwen, valè efò m konn fè defi sa pou m te ka pran l menn. Yo, enben m p ap ba w manti menn, lè m rive, bon, manzè desann, ou konnen, m pa mande l nimewo frè. Yo kòmanse, manzè ofri m nimewo li menn. Fanm nan renmen m menn. Ou deja bon, ou deja bon. Men m pa konn kijan m pral jere sa frè. W ap bon, w ap bon, w ap bon. Men ou met may. Epi l di pou m rele l menn. Men ou konnen w gen madanm. Non, m pa di l bagay konsa non. Hein? Ou deja bon, depi deja bon, monchè, gade fanm fasil kounya, men, nèg ka gen, mwen gentan wè nèg ka gen 10 fanm kounya. Sendomeng ou ye, wi. Yeah. Gen nenpòt 10 fanm nèg ka gen fasil, men. Kounya ou konnen gason, fanm yo kounya y ap pridan, se gon mari deja lakay yo, pa di yo gon lòt nèg deja. Monchè, m pa janm pase sa, men. Paske ou konnen, Sezi, men. Ou konnen gen plis fi ke gason. Ou konnen yo di w bèl fanm, men. Bèl fanm, Bondye pran tan l pou l kreye l, men. Tande, monchè, m p ap ba w manti, men. Ou wè sa, m ap kase l kanmenm, men. Ou konprann? An kachèt. N ap fè bagay an kachèt, monchè. Non, n ap fè bagay an kachèt. Bon, ou konnen jèn jan m ye, monchè. N ap jere bagay yo. Yeah. Antouka, men, so, n a pale, men, ok, men, ou konnen. Dimanch, m pral fè yon bagay la, frè. Pa gen pwoblèm, non, frè. Ou konnen tout bagay yo, fò m tcheke w, ou konprann? E, papa, si tout bagay yo pase mal, ou konnen sou m ap lage chay la. Sou mwen, eh? Sa fè deja m ba w tchèk. M gentan eksplike w tout bagay. Se mwen, bay sa, Non, a, monchè, w ap jere, w ap jere. Premye malè sa, madanm. Non, w ap jere, monchè, se pa pase mal, ou konprann? Jere tèt ou, M ap jere pou ou. Ya, ou konnen kote mwen se met Pa gen pwoblèm. Respè, wi. Ya. N a pale pita. Ok. Yes. Wi. Kiyès sa? Oh. Bonswa. Kòman ou ye? Men kòman ou fè vin la? Kòman ou fè vin kay la? M pa t panse ou te konn kay mwen. Ou pa konnen depi yon fi renmen yon nèg, fò l fè tout sa li konnen pou l fè kay pou l jwenn nèg sa? Ou etone pou sa? Waw!